Jodi a m tounen back avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi an se yon ti deba, yon ti konsèy, kote w ap jwenn plizyè ti bagay ladan l pou nouri lespri w, panse w, imajinasyon w. Ok, avan nou antre nan deba, n ap mande w, ou menm ki tonbe sou videyo a, silvouplè, ba nou yon ti like. Kite yon ti kòmantè pou nou, konsa sa ap fè nou plezi anpil e w ap ankouraje nou pou nou kapab avanse plis avèk sa n ap fè a. Ok, videyo nou pote jodi a, li pou ni fi ni gason. N ap mande w pou pran ti pasyans, gade li jiskaske w a rive jwenn ti pati pa w la ladan. Ok, pou n rantre nan deba. Videyo nou pote jodi an, li baze sou kèk relasyon, sou kèk koup e sou kèk fwaye. Sa pral depan de nan ki plas ou ye a ou menm. Pou n kòmanse, e n ap kòmanse espesyalman avèk mesye yo. Mesye yo, se vre ke Labib di gason an se chèf fwaye a, fi a dwe obeyi avèk mari li, li dwe soumèt avèk mari li. Gen anpil nan medam yo ki konn sa trè byen ke Labib di gason an se chèf yon fwaye. Ok. Se yon pwen ki dakò. E nou pa ka demanti Labib. Ok. Gen gason yo ki pran sa akoz Labib di gason se chèf fwaye, yo tou pran pòz chèf yo nan frape madanm yo jan yo vle, nan pran plezi yo, gen k ap banboche, ki bliye si yo gen madanm akoz se yo ki chèf, tout sa yo di se sa. Genyen tou, si yo pa bat fi a, yo gen dwa joure l byen joure, antre nan pèsonalite l, di l sa ki pa bon, epi aprè, a menm bouch sa w fin joure l la pou w ap vin chouchoute l, vin mande l eskiz. Pa bliye, premye fot gen padonab. Dezyèm fot, se espre w fè. E twazyèm nan, premye fot la gen padonab, dezyèm nan, ou te bliye, men twazyèm nan, se espre w fè. Se konsa. Pou n kontinye, gen gason ki gen dwa leve, yo toujou di, fi a, se bouch li ki frèt li. M toujou tande yo di sa. Gen gason tou, fi a gen dwa fè l yon bagay, li leve, se kou li ka tire sou moun nan pou l montre l ke li fache. Pa fòseman fòk se kou pou bay moun nan, gon fason w ka pale avè l. Pa bliye li se imen. Lè w leve, ou pran l, ou aji sou li avèk baton. Ban m di w, se yon tanbou w genyen oubyen se madanm ou genyen? Esplike m byen. Pou n kontinye. Gen gason tou, akoz se yo, yo konnen se yo ki chèf, tout sa yo di se sa. Li gen dwa nan tout aktivite l, swa li nan yon pwojè, oubyen li nan yon lòt bagay, li pran reskonsablite l, li fè tout afè l, afwonte tout afè l. Se kòmsi li te yon selibatè, li pa t gen madanm, li fè tout afè l an solo san l pa mete madanm ni ladan. Si w gen yon madanm, ki se madanm ou, pa bliye, Labib di lòske ou menm avèk moun sa nou marye, nou fè yon sèl, nou pa de ankò. Ou nan relasyon avèk moun nan, ou nan yon fwaye avèk li, se vre w ap dirije fwaye a, si w ap fè yon bagay, ou sipoze met madanm ou okouran de sa w ap fè. Gen gason m konnen, menm lè y ap fè yon bagay, yo p ap met madanm yo ladan l. Ou sipoze met madanm ou nan sa w ap fè. Konsa l ap santi li alonè nan vi w, sa ap fè l plezi. E pou medam yo, fòk nou toujou respekte mari nou, konn kòman pou nou abòde l e pale ansanm avèk li. Gen gason, depi fi a fè yon bagay ki pa bon, pou l montre fi a li fache, li aji sou li avèk kou, ou pa sipoze bat li. Li pa t nan vi w pou l te vin pran baton nan men w. Li pa timoun ou, se madanm ou li ye, li pa restavèk ou tou. E li p ap travay avè w. Menm lè se madanm ou, gon bagay ou bezwen nan men l oubyen yon sèvis ou bezwen nan men l, fò w konn kòman pou w abòde l. Ou pa ka moute sou li nenpòt jan. Fi renmen lè gason byen abòde yo e lè gason tout a yo menm ke l ba yo afeksyon yo merite. Gen gason an ki tankou on gwo sore, on gwo sobodo, menm si l soti la, li konnen l te kite poupe a nan kay la, menm on sirèt li pa pot nan pòch li lè l vini pou l fè moun nan plezi, pou pwouve moun nan ke ou t ap panse avè l e ou konnen ou te kite l dèyè. Non, li pa bon. Gen gason, menm lè anivèsè madanm yo rive, yo p ap fè moun nan yon swè alevwa pou yo ta ba l yon kado. Gen gason, menm lè fèt maryaj yo oubyen dat yo te renmen rive, yo pa bay sa enpòtans kòmsi rien n'était. Non. Li pa bon konsa. Fòk nou chanje fizi nou depòl. Fòk nou toujou valorize kèk dat nan lavi nou, pran sa an chaj. Pran sa an konsiderasyon. Pa bliye, gen de gason ki tèlman konn pa konn kòman pou yo ankadre madanm yo, bay madanm yo valè, bay madanm yo enpòtans. Defwa gen kèk fanmi ki gen dwa ap gade de lwen, ap kòmsi vle rete veyatif pou wè kòman w trete madanm ou alèd de sa yo menm tou pou yo ka manipile l. Pa bliye si w pa ba madanm ou enpòtans, sosyete a p ap ba l enpòtans tou e fanmi w tou p ap valorize l paske yo wè li pa Li pa, prezans li pa sinifi anyen nan vi w. Si w parèt ou kote w jwenn y ap bat madanm ou, sa p ap fè w plezi. Li p ap fè w plezi paske l se madanm ou. Si w parèt ou kote w jwenn y ap pale l mal oubyen y ap joure l, li p ap fè w plezi. Men poukisa ou menm lè w ap pale avè l tou, ou pa konn kòman pou fè sa? Poukisa w oblije ap bat li? Li pa posib. Nou, si gen nan nou menm si nou te konn valè fi, gen anpil jan nou reyaji, nou pa t ap reyaji. Pou medam yo, yo menm, kòm yo toujou di, se bouch medam yo ki baton yo. Ou menm ki se gason, ki se chèf yon fwaye, lè fi a pran baton l konsa pou l kòmanse bat, ki se bouch li, ou pa sipoze tankou yon madan Sara, tankou yon machann pwason, chak sa fi a di pou reponn li, w ap di, n ap di, nan konsa, di p ap janm fini jiskaske nou youn arive di yon lòt yon mo ki pa t dwe di e sa ka mennen separasyon nan fwaye a ki p ap bon, sitou si nou gen timoun, sitou si nou marye deja. Gen gason ki pi mal ke yon fanm, lè w wè fanm sa pran pale nan kay la, anfen. Fi pa ka genyen l. Gason an, fi pa ka genyen l nan pale, nan joure, nan di betiz. Se gason w ye, fòk ou konpòte w yon jan. Gen gason an, tankou lè l wè madanm ni sou pale, e pawòl fi a monte l la, l kòmanse pale, yo di bouch li se frèt li, e l ap pale. Gen moun ki pa menm reponn ou menm, gen gason k ap meprize w, li vire l sòti l kite w pale. Depi l pa la, l pa tande, l p ap ka reponn, li p ap konn anyen. Gen gason tou k ap rete la pou l tande si w di 20 pawòl, pou l tande tout 20 an jiskaske l pike avè w, l pike, l fouye, l fouye, l bouche jiskaske youn bay yon lòt yon repons li pa t sipoze bay sa w tande a. Zen pete, deblozay pete, goumen ka mare e fi a ap toujou viktim paske fi a gason pa gen menm sipò, yo pa gen menm fòs. Imajine w, ou menm ki gason, lè w wè madanm ou leve nan kay la konsa, medam yo renmen pale, yo renmen pale, m p ap ba nou manti, yo renmen pale, e anpil gason si n ap gade m la nou ka di verite a, fi yo renmen pale, lè y ap pale konsa, ou chache yon vye kas ou met nan zòrèy ou, ou kòmanse tande mizik. Sa pral depan, si madanm ou se yon sijè l ap debat avè w, se yon sijè ki enpòtan, ou sipoze kouche pou tande sa madanm ou ap di w. Men depi w wè se brat pale anpil ki pete anndan bout kay la, kòmanse chache yon bagay pou fè ou menm pou pa tande ni wouna palabla nan sa l ap di a. Pou pa tande anyen ditou nan sa l ap di a, epi ou chache yon bagay ou fè. Si w te kote l la, yon ti jan elwanye, l ap pe. Depi l pa wè w kote l la, l ap pe. Li p ap ka kontinye sa. A kiyès l ap pale? A kay la l ap pale? Ou pa kote l la, ki moun l ap pale? L ap pe. Paske lè w pa tande anyen nan sa l ap di yo, l ap wè sa l ap di a vin san sans, l ap pe. Se konsa mesye yo genyen tou. Lè madanm nan ap pale, li ret la, li ting ting avè l, li ting ting avè l, li ting ting. Madanm nan fouye yon tou, li bouche l. Madanm nan fouye yon tou, li bouche l. Sa w tande a, pawòl kòmanse di. Pawòl kòmanse di jiskaske deblozay mete pye. Se konsa pou nou fè mesye yo, pou nou evite diskisyon avèk madanm nou. Mwen swete ke apre w fin gade ti videyo sa, pa desann san ou pa kite yon ti kòmantè pou mwen. Pa desann san ou pa ban m yon like. Pa desann san ou pa ankouraje m. Yon ti kòmantè ap ankouraje m anpil e l ap fè m plezi. Si tout fwa tou ou ta renmen nou debat yon sijè pou ou oubyen pote yon ide pou ou de kèk bagay, ou kapab toujou kite yon kòmantè pou nou. Ou kapab poze kesyon. Ok guys, mwen swete nou te enjoy ti videyo a. Pa bliye, pa bliye pataje, pataje pou nou, pataje. Ou pap regrèt. Mwen swete nou te enjoy ti videyo a. N ap rewè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye! Hey poko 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 avan w sòti sou chanèl la pa bliye abòne ou fin gade videyo a aprann abòne zanmi m lè konsa map baw plis videyo wap nèke fin peze epi tou pou abòne epi tou pa bliye peze ti klòch la map ba nou plis videyo epi m renmen w tou I love you.